Alò, avan ke nou ale pi lwen, tout moun ki vin chita devan nou, ki pou la premyè fwa nan emisyon One on One, nou toujou di moun nan kiyès ou ye. Fè yon ti pale nou un peu de Winston Pierre, yon jenn gason k ap fè pale de li nan kominote a. Di m an peu de mots kiyès ki Winston Pierre? Donk, mwen menm, tankou tout moun ki vin isi, se yon pitit imigran e ke mwen la, sa fè plis ke de 15 an. E pandan nou la, e gon bagay ki rele American Dream, nou eseye fè tout efò nou te kapab fè pou nou te ka rive sa yo rele, achieve sa yo rele American Dream nan. Ale nan high school isi, ki se moman sa, la high school ke mwen ale li fèmen, e se yonn nan rezon ke mwen pral nan eleksyon, mwen pral pale plis de sa. De high school, mwen gen chans pou mwen te ale nan kolèj UMass Boston. E de UMass Boston, mwen gen chans pou mwen te fè staj Capitol Hill. De Capitol Hill, mwen te fè staj e travay avèk Gouvènè Baker. De Gouvènè Baker, mwen te yon political consultant. E de political consultant, mwen vin travay avèk Majistra Walsh, administrasyon Walsh la, e direktè de Diversity Program. E pandan mwen t ap fè sa, mwen te gen chans ale BU pou m fè yon metriz sou afè de planifikasyon de vil. Lè ke w ap bati yon vil, lè ke w ap panse a moun, kijan ke w kapab konstwi, kijan w kapab kreye enfrastrikti pou ke tout moun ki nan vil la, kèlkeswa ki kote yo rete, kèlkeswa koulè yo, kèlkeswa ras yo, yo gen menm aksè, menm opòtinite avèk tout moun. Donk, pandan peryòd sa yo tou, mwen te gen anpil chans pou m patisipe nan anpil bagay, mwen ede moun fè kanpay, e ke mwen travay avèk gouvènè a. Anfak, yonn nan premye lejislasyon gouvènè a te pase, se sou kisa vil, eta a kapab fè pou yo kapab ede moun ki vini isi, ki gen yon metye, kisa nou kapab fè pou nou asire ke nou kapab ede yo rantre nan travay isi, san ke yo pa pèdi idantite yo. Donk, nou te travay sou sa avèk Mira. E lòt bagay ke nou te fè pandan nou isi, donk, nou te gen an 2016, te gen yon kanpay ki te rele Community Preservation Act, Yes for a Better Boston. Nou menm se te kanpay manager sa ki te asire ke avèk de pasaj de kanpay sa, kounye a si se yon moun ki ap achte kay e ke ou gon klas ki rele First Time Home Buyer. Si ou pran klas sa, e se yon bagay ke mwen toujou asire tout moun, ke yon bagay ke m toujou ankouraje tout moun, si ou Ozetazini, nan vil Boston, ou pral achte yon kay, mwen vrèman, vrèman egzòte ou pou pran yon klas ki rele First Time Home Buyer. Lè ou pran klas sa, non sèlman sa ede w jwenn yon mortgage ki yon pi, ki APR interest la pa wo, dezyèmman, vil la ede w pou nan bagay ki rele down payment. Nan moman la, mwen panse vil la ba moun yon afè de 15 000 a 40 000 dola. Trè byen.